Oh shit! M pa ka kouri dèyè l non. Si gen kèk moun ki wè m ya wè mwen fè aksidan. E ti cheri, kòm pale w, silvouplè. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Se yon ti patnè wi ki t ap pale m de ou wi. De mwen? Ki ti patnè sa? Ah, m ap montre w foto. M rekonèt li, men poukisa? Bon, yon bagay li t ap esplike m de ou, ou te ba l yon pwomès, li t ap pale m de ou, jis li te tou di m pou m te vin. M te fè pwomès. Wi, de yon bagay. Ah! M vle raple. Pa okipe l. Ou wè bagay sa, m te pote l pou li. M te vle ba li l, li pa t sou sa. Kounye a mwen menm m gentan lave men m. Kounye a la m pa sou sa. M pa sou sa, m pa konnen. Di l pou mwen kounye a m pa sou sa. Bagay sa yo kòmsi pou mwen yo pa enterese m. Ou wè sa m vle di w lan? Bagay sa yo pa enterese m, m pa ladan yo. Silvouplè, di l koswa pou l, bon m di w, di l pou l elwanye m lè l kwaze avè m de bagay sa yo. Dakò? Men m panse w te fè l pwomès la, jis ou ka fè l favè a. Non. M gentan lave, non, m gentan lave men m. Sa pa nan may mwen ankò. E li menm ki voye m sou pye w pou m te pale avè w de bagay la pou li. Se vre? Wi. Si w wè sa, m p ap kapab. M p ap kapab. Di l pou mwen m pa sou sa ankò. Lè m te sou sa, li menm, li pa t sou sa. Kounye a l sou sa, mwen menm, mwen pa sou sa. Se ke mwen menm avè l, nou se de moun diferan, m pa kwè n ap janm rankontre. Non, menm w ap fè wont tou. Non, m pa fè w wont. Wi, si m vin devan w m pale avè w, men m panse w te ka konprann mwen. Non, e pa konprann m pa konprann ou. Plis ke mwen menm m te jwenn avè l, m te vle fè l fevè a, m te ba li l, li pa t vle pran l. Bon, kounye a, poukisa m pral tiye tèt mwen? Kounye a la m pa sou sa, m pral panse avè l? Non, m pa panse a bagay sa. Silvouplè, di l sa pou mwen. Ou wè m p ap ka rete, m tèlman prese la. M p ap ba w manti. Yon kote m ta prale, lè a rive sou mwen, fòk m ale. Di l pou mwen, sispann fè moun pou mwen pou bagay sa. E plizyè moun k ap pale m de bagay sa. E pa ou menm sèlman non. Gen plizyè lòt moun toujou wi. Di l pou mwen, m pa sou sa. Di l m pa sou sa e m p ap janm sou sa. Eskize m wi. Dakò? Non, m pa fè w malonèt. M panse w ap konprann bagay yo tou. Ou konprann? Paske se fi menm jan avè m ou ye, ou ka konprann sa. Dakò? Pòte w byen, m ale. Dakò, pa gen pwoblèm non. Dakò. Ya, Chris chéri, di m non, kòman w ye? Ou konnen, bezwen koze, bezwen fè efò. Men, kòman aktivite yo ye? Kòman matant mwen ye? Ya, men gade non kouz. M rele w la plis pou di m kòman mouvman yo ye. Sa m te ba w regle mwen an. Oh. Kòman move nouvèl la? Enben di m non. Oh. Oh, konsa manzè jere bagay yo? Tèt chaje kouz. Mwen pa gen pwoblèm non kouz. Shit. Ya. Pa gen pwoblèm non, m ap fè sa, m ap fè sa. Anben ok. Ya, anben ale non. Ya. Ou konn poukisa m rele w la, pa vre? Non, m pa konnen. Ou pa konnen? Bon, m te ba w pale avèk Kati pou mwen. Ah, moun nan di m konsa, li di m konsa, l ap chèche wè avè w, m pa konnen. Apre sa, li te di m konsa, li pa konn sa w ap koumanse di tout moun, menm yon zanmi li gen an di m tout sa tou. Bon, si yon fi ke m renmen, m vle alèz avè l, li pa vle. M oblije depi zanmi m m konnen. M di zanmi m tou. Men sa e bagay pèsonèl ou menm avè l, ou pa mache pale mache pale. Non, bon m di w yon bagay, yon moun ke w renmen, li pa ka pèsonèl ankò non. Lè w renmen a moun nan, tout moun pral wè avè l, li pa pèsonèl. Se yon bagay piblik li ye. Non, se mache jwenn avè l, esplike tout bagay. Si m pa aksepte, Bon, l ap aksepte kanmenm, paske m te pale avè l, lè m te vini avè l la, li te gentan, m te wè l ta yon ti jan, li di m wi, l ap ban m repons, bagay sa. Ou konprann? Bon, misye la wi, misye fache avè m, paske m ap di l ke m renmen Kati, sa. Misye vrèman estomake wi. Kolangyèt! Han, sa manzè fè la? A tout m voye moun kote l pou l ta eseye konprann, pou l ta jere bagay yo. E sa l fè? An. Ok. M pa gen sa pou m fè non. M gon plan pou li. S on plan m gen pou li. E m p ap pèdi plimen. Fè yo di m kadejak. Di a ke pa janm ye, fòk jwenn plimen m tou. E Blackson, ban m rele Blackson. E Blackson nan afè m, dayè Blackson ap di m poze. E se la m regle afè m fini tèt frèt. Epi Daxel. Ok. E sa pou m fè vre? Wi, sa m panse a e sa. Kati pou m ta jwenn. Wi. Èske m fè yon bon ide? L ap bon. Si m jwenn a manzè, m ap ka rezoud bagay yo wi. Men sa m fè, ale pou m ale. Wi, wi, timoun mwen ye. Mwen wè sa ap fè bri, men sa pa itil mwen anyen. Sa m deside a, m vle ansanm avè w paske w ap ede m. Oh, mwen menm m prèske tiye tèt mwen wi. Non, ou pa, e sè m ou ye, sa w ete tèt ou, sa w vle di m nan menm? Tiye tèt mwen ou non? Sa se ou menm? Bon si moun nan pa vle. Bon, m panse e sè m ou ye, se fi w ye. M panse ou ka ba l dyalòg pou l vin asepte m. Men poukisa ou pa ka di m? Si w asepte m tiye tèt mwen. Ou aksepte ou pèdi m. Di m, ou mèt mete m alèz, ou mèt tiye tèt mwen. Non, ou pa mèt tiye tèt ou. W ap ede m, toujou. M pa konnen. Si l pa jwenn mwen, m ap rele w, ou al kote, paske m konnen w al lakay li, w alèz avèk ti sè l la. Se pa al lakay li, bay ti dyalòg, bagay sa yo. Nan, pa gen pwoblèm, m ap fè tout sa pou ou. Ya, m byen sa. Apre sa, m prale ou mwen? Ah, m gon bagay m pral fè a moun la, m pral ale la. Enben ale non, mwen m chita la toujou petèt. M ka espere Kati nan zòn yo, se ti fi toujou nan plas yo la. Wi, ok, pa gen pwoblèm, nan m ale wi. Dakò. Salye manman m pou mwen epi. Men pa gen pwoblèm non. Pa fè l pale non frè. Non. Paske se verite. Èske l te di Kati sa? Depi l di Kati di, m ap tann li. Kòm m rele l m pa jwenn li. Bon di fòs toujou. Papi, ou mèt poze w, ou pa fon jodi a, ou mèt poze w. Kòman w ye? Salut ti pitit. Kòman w ye? Sa w genyen? M jis pale avè w, reponn mwen. Mwen byen. M pa fè w anyen non, ou mèt poze w. Ou mèt poze w. Non, paske kòm yo pale avè m, m tande, yo di m diskisyon p ap mennen m ankenn kote, m jis, kòm mwen avè w la, m byen kontan e pou n rezoud sa k te pase a. Konprann? Kòm jan yo pale avè m nan, m wè se reyèl vre, diskisyon p ap mennen ankenn kote, se sa k fè peyi nou toujou nan bagay. Jis m jwenn avè w pou m mande w eskiz pou sa k te pase yo tou. E pou sa sèlman, e pa pou anyen. Pou di e pa zam nan m te rale sou ou. Non, se pa zam nan. Se pa zam nan. Paske mwen m se yon nèg lari m ye, m pa pè cho. Konprann? E mwen m te gentan fè plan pou ou tou. M te gentan fè plan pou ou. Kòm yo pale avè m. Plan nan kraze. Ya, m oblije kraze kite sa. Kòman w ye menm? M anfòm. Mwen menm tou, m pa t sou fè dyèl ansanm avè w non, sof ke m te yon ti jan wont e lè m tande gen moun k ap rele m ti fanm 100 000 pès ou a, te gen yon zanmi m ki konn sa. Sa k fè m te reyaji konsa. Men m pa yon moun konsa vrèman, an reyalite, nan pèsonalite pa m, m pa yon moun konsa. Ebyen ou te ka mouri tou sou paske m te gentan di mwen m ap touye w. Depi lè sa m di si yon moun manke m, mwen fò m pran l. Kòm mwen prèske tout zanmi m yo, yo pale avè m, e m gen yon patnè m ki byen avè m anpil ki rele Blackson, misye pale avè m, misye toujou ap di m, wi m byen kwè e misye ki te parèt lan lè diskisyon an. Kòm m pa t tèlman rete, m pa t fiske byen si se li menm. Ou konprann? Se sa k fè wè m kalme m paske m gen yon lòt patnè m ankò k pale avè m sou dosye sa a, li di diskisyon p ap mennen okenn kote. Si tout moun konsyan ke yo fè yon erè, e peyi m ka avanse jis m tande epi m te byen bezwen jwenn avè w, kòm m jwenn avè w pou m tou di w e sa k pase an, nou kraze kite sa paske mwen menm avè w nou pa ka gen pwoblèm pou yon bagay ki te pase dik dantan, but so. Ok. Pa gen pwoblèm. Nou kite sa la. Ok. Sa se pou sa paske. M espere ou chanje a e pa sèlman pou mwen ou pa al fè yon lòt sa tou ok. Non m chanje, fason yo pale avè m yo di m se menm gwo kè ki rann peyi nou lan konsa, ki rann peyi nou konsa but si yo pale avè m konsa epi m gen enpresyon se pa pou ou menm sèlman yo pale pou tout moun. Pou tout moun. E mwen menm tou m tou pran leson sa m pap fè jan de bagay sa. M pap mande moun kòb, kèlkeswa moun li ye an. M pap mande l kòb ankò. Men pa gen pwoblèm. Non m ka salye w. Ou ka salye m. Ciao. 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 Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. Georgina. Oh, ma cocotte. Ma chérie, kòman w ye? Ban m nouvèl nou non, sa k pase menm? A ba nou pitit. Depi lotrejou m pa janm tande w non. M pa konn sa k pase menm, di m non! E sa k pase a m pral di w li e menm mwen menm tou m pa t espere yon bagay konsa. Kòman w gentan fè kè m, kè m kase, m pa konnen, m pa konprann. Bon zen. M sot rankontre moun nan talè wi la. Pandan m sou wout mwen. Ou wè kiyès? Ou serye? Moun ki te rale zam sou mwen. Ou serye ou kwaze avè l? Sa k pase menm? Bon. M te gentan sou menm lè m wè l lan paske w konnen moun nou nan gè. Epi li di m konsa ke nou fè lapè. Kisa? Wi, misye mande m eskiz. Nou fè lapè? Pou sa k te pase a. Bagay sa yo, sa p ap mennen nou nil pa. Dènyèman m te kwaze avè l wi pitit, m tèlman sezi. Depi lè m wè l chita m tou bese. M voye je m chèche m jwenn de wòch, m pran de wòch. Oh oh m tèlman abrite m sou misye. E lè a misye di m oh li pa sou vyolans, oh m mèt trankil, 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 m trankil, m pale avè l sajman. M pa t espere sa non. Di m sa k pase a non. E kè m ki cho m ap tann sa k pase a wi. Li di m li gen yon zanmi, li eksplike sa, zanmi an di l sa p ap mennen l nil pa, kite sa la. Bon, li mande m eskiz, m eseye konprann li e pou mwen menm tou sa p ap mennen m nil pa tou. E pa t girl lan vrèman m te renmen, se sof ke sa misye fè a, m te vle fè l santi ke m pa t santi m byen. M asepte, m padone l. Nou fè lapè. Nou fè lapè. M pa konn ou menm kijan w pral fè jere bagay pa w lan kounye a non. Mwen menm, pral jere. Mwen menm, wè tout sa k nan tèt mwen li pa ka efase, sa vle di li gentan grave, grave, grave nan memwa. Gina, Gina, Afè, wè mwen menm avè l, nou deja, wè nou te deja lèt a sitwon, nou vin pi mal. Mwen menm, on moun konsa. Retire rankin nan, fè yon ti pan, repanse bagay yo pou li. Repanse pou li menm? M pa konnen si se sa w te pwomèt li an ou pral ba li, m pa konnen. Ba li. Myself, it's fine to be alone.